Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen kontan wè nou jodi an, m konnen nou kontan wè m tou, right? Nou gon semèn nou pa wè, nou pa pale, nou pa fè yon ti videyo, kòman nou ye? Bò kote pa m mwen trè byen gras a Dye, e m panse ke nou trè byen tou. Nou ka santi vwa m on ti jan, mwen gon cold, so ki t ap nwi mwen, bon, m ok, m ok gras a Dye. Nou konnen mwen vini la jodi an pou nou ba nou amizman, love, lapresyasyon. Ou konnen kòman bagay yo ye deja, so se zanmi pa nou an Sandra ki renmen nou anpil, ki rantre la jodi an. So jodi an ki jou li ye, se 4 jiyè, kote timoun mwen yo, yo anvi fete, y ap fete. E m pral montre w kòman nou pral byen pase ansanm avèk yo, kòman y ap fè manje yo. Jodi a m pa feel good, m pa grill, but m gon mach, on recho elektrik. So m pral montre nou kòman m ap fè manje pou yo. Pandan ke yo nan dlo a, ti french fry, ti chicken wings yo, ti, you know, ti bagay, you know, ti hamburger yo, ti sa yo renmen yo. M ap montre nou kòman nou pral fè tout sa, guys. M konnen n ap enjoy ansanm avèk mwen. Avan tou, mwen di nou mèsi pou tout moun ki toujou ap kontinye pataje, like, kòmante, abòne. Mil remèsiman. I love you so much, guys. So, m pral montre nou kòman timoun yo, jodi a m gen 5 pitit, ok? Jodi a Alvaro a 5. M gen 5 pitit la. M gen 5 pitit nan dlo a. M pral montre nou, guys, ok? Men kòman timoun yo ap byen pase la, wè. Y ap byen pase. Wè tout pitit m gen. Oh my God, they making noise. Hey guys, you don't say hi to my people? You don't say happy July 4? Happy 4th July! Happy 4th of July! Ok, timoun yo ap byen pase la. Ay, la mouye! Wi, yo mouye, mezanmi, yo mouye. Mezanmi, gade koze. Anmwe! Really, guys? It's very fun, guys. That's very fun. Oh my God! Nou wè kòman timoun yo, yo mouye mwen, mezanmi. Kò m deja pa bon. Men Joël se chèf. Look. Oh my God! I love that. Yo fè m ri, paske m gon cold la, men timoun yo ap fè m souri. Yo fè kè m kontan, mezanmi. Se konsa y ap pase la, y ap byen rejwi. Ey, ey, pa vin mouye m, pa vin mouye m non! Ban m tire kò m la. Wè, wè, èske nou wè, mezanmi? Menm machin mwen yo mouye. Oh my God, look, guys. Yo vrèman. Oh my goodness. Alò se timoun Jezi bon mwen. Mèsi Jezi. Alò se timoun mesye. Joël e chèf. Hey, n ap mouye. Oh my goodness, guys. Se konsa y ap byen pase la. Y ap enjoy July 4 yo. So, you know, e Ameriken yo, yo enjoy. So, m pral degaje m nan, m pral cook pou yo. Pou yo ka jwenn manje lè yo fin byen benyen, pou yo jwenn manje yo, pou yo manje, ok? N ap tounen talè. Hey guys, eni se konsa. M pral montre nou machin sa, Power Air Fryer a. M pral montre nou kòman ke mwen pral bake vyann nan, kote l pral kite tout grès yo anba. N ap wè tout grès yo sòti. So, sa se chicken nan k sot bouyi. So, m pral mete l andedan, m pral fè 2, 3 etaj pou l ka fèt pi vit. Epi lè l fini, m pral montre nou kòman mwen renmen yo. Paske yo vrèman bon, yo vrèman yon manje healthy ladan yo. So, se, m pral montre nou kòman tout bagay yo pase, ok? Isi n ap wè la, m gen 3 ranje, right? M pral close li, pou m kite li kuit. Lè l fin kuit, m ap montre nou kòman li ye, ok? An nou start li avè m. Oh my God. M kenbe telefòn nan, so now I'm gonna find it. Ok. Where's the chicken wings? Right here. Okay, I'm press the chicken wings. So I'm finding power. Pou l ka kuit byen vit. Ok, time. And then temperature. Ok. Li ban m temperature. You see? And then now, stop. Ok? Let it cook. So, lè l fin kuit, m ap vin pran l. E m ap fè nou konnen kòman li ye, guys. Ok? Ou gen pou pwason, ou gen pou shrimp, ou gen pou vegetable, ou gen pou tout bagay w ap cook lakay ou, pizza, ou gen pou tout bagay nèt. French fry, everything. M ap montre nou kòman m pral fè french fry la ladan. So, ok? Bye. Mwen vin tcheke chicken nan pou m wè kiyès ki kòmanse bon. Oh my God! Ooh, wè kòman yo jete grès lan, guys. Ban m rale pou nou wè. Wi. Ah, tout timoun yo bezwen wè, yo bezwen wè. Yo bezwen wè. Wè kòman l bèl, guys. Wè. Wè. N ap manje l konsa nou oubyen nou bezwen l pran mò koulè? Li bon. Li bon? Li bon? Barbecue, barbecue. Yeah, I'm gonna put barbecue in it for you guys. Yeah. Oh, manman, ban m vire li. Bon, vire yo, vire yo, manman. Pou lòt bò a ka pran koulè tou. Wè kòman li bèl, guys? Wè kòman li byen fèt? Vyann ou byen, sa bon deja. Sa k bon yo retire yo. Wè kòman vyann nan byen sòti? Ou pa bay timoun yo manje grès, mezanmi. E nou menm tou, k ap manje a tou, nou sipoze veye sa n ap manje. Lè nou fri yo nan grès lan, li pa, wè, anpil gentan bon la. Yo pa bon pou sante nou. Ban m wè sa. Menm pwòp wi, mezanmi. Se kò a k pa bon, wi. You see? Li wè manje. Mete sa la. Mete sa la, manman. Sa poko, sa yo, m pa kwè yo gentan. Wi, mezanmi, m boule. Men kizinyè a, wi, k ap touye m nan, men ni, men ni. Ti madanm mwen an, wi. Demwazèl la, wi, men ni, wi. E wè, gen k ap woule machin, wè yo. Tout lòt bò a la, y ap byen pase, mes amours. Y ap byen pase. So, ok, sa yo bon. Kounye a la, leve sa konsa pou foure l manman. Ban m mete pou ou. Genlè pa kapab. M mete l pou ou ti cheri. Ranje sa byen, manman. Al pran dlo non. Dlo e pa pou nou yo ye, timoun. Ranje yo byen. Ranje sa, ranje, wi, pou yo dekole, ok. Ou wè kòman l bèl, Valérie? E Jemima? Yeah. You eat good food today. Right? Ok, kounye a m kite pou l fini. Lòt yo poko bon. So, manman, pran bagay pou kouvri sa, pran papye aliminyòm. Joël, ou gen anvi manje? Oh, Joël, you want some? Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. It's hot. You want some? Yum. Yummy, yummy in my tummy. You want some, Jojo? Okay. It's hot. Yum. Yummy? Mommy. It's hot. Mommy. Eh? What's up? What's up? You see, jodi a se jou pou yo jwe, se jou timoun. Se pa jou granmoun li ye, mes amours. So, vyann nan byen kuit. Nou te wè kòman l te blanch. W ap manje? Ok. Oh, now what? Ok, apre sa m pral mete hamburger a andedan li. Nou pral wè kòman grès yo pral tonbe nan hamburger a, guys. Se vrèman, sa vrèman bon mwen menm. M damou l, depi lè m fin achte l la, m damou. So, m ap toujou fè manje ladann pou yo. M pa renmen vyann, but timoun mwen yo renmen vyann. M sipoze kuit pou yo, ok? Sa pitit ou renmen an, depi w gen posibilite, fò w ka ba li l. Men Jojo, li cho wi Jojo. Blo, blo, blo. Ah. Ouh, Jezi oh. Mezanmi oh. Mezanmi, men Joël k ap blo. Mezanmi. Mezanmi, sister. Help him. Kòman timoun yo ap byen pase, yo fin benyen konnya, y ap kondwi machin yo. Ok. Chanje al mete yon lòt. Ok. Woo! Oh my God! Good job, Jemima. Come on. Who's next? Who's next? Yeah. You next, Jojo? My curls. That's your curls, girl. I got the same, but yours is shorter. I know. You got a beautiful curls. Mommy cut her hair, by the way. I'm always cut my hair. Because you don't even want long hair. No, I don't like long hair. But you have long hair in your hair. Okay, now that's the second person. Let me see. Move, Sophie. Move, Sophie. Let me see. Oh my goodness. Wow! Close the door. Close the door. Next, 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 next. Sophie. Sophia next. Sophia, be careful, mama. Whoa! Oh my gosh, she got it. Woo! That's you, girl. Who's next? Brian? Brian next. Brian next. Come on, hurry up, guys. Brian next. I'm putting him back in the pool. Come on, come on, come on. Mommy. What's wrong, my boo-boo? You wanna do it too? Go. No, it's my car. Your car? Joel said, "He's my car." Hold on, Joel, hold on. Wè lè moun ap prete machin moun. Woo! Good job! You made it, guys. Nou nan kay la la. Wè, men, wè ton moun. Gwo bout tonton atis la kay la la. Gwo bout tonton atis la. M tande rele Gazman Koulè. Depi w tande Gazman bèl atis nan Orlando. M rasi vre, Gazman. Se sèl Cassandra w ap jwenn bon ti manje, bon ti bouyon. Ah, nou tande men l ap pale pou nou. Ou bezwen griyo, ou bezwen diri kole ak pwa vèt, nenpòt jan ou bezwen diri w ap jwenn li. Ti diri san pay la, se la l ye epi baton. Wè mwen menm, gad jan y ap sèvi m la. An bon 18, ou konprann, m gen vè de chanpay mwen nan men m e nou k ap fè koze isi. Cisco Debach remèt mwen sa cheri. Men nou. Ou wi! Mezanmi, m pa ka rive pou chante l pou ou, guys. Se kliyan manje nou, pa gen lòt ankò, ou konnen se la yo vin distrè, yo vin pran bon ti manje pou yo distrè nou. Nou gen toujou, wi, nou gen moun nan k ap byen pase la, wi. Wè nou gon manmi la, lè l vin la ti manje li pa jwe avè l. Ay, ay, m pa jwe avè sa. Men ni, men ni, manmi Michelle. Bèl dam, bèl kreyòl, bèl kreyòl, men ni, m pa gon lòt ankò. A, lè m di sa, manje a, bouyon an bon, ou pa wè jan m swe? Bouyon l ap bwè la, wi. Bouyon m ap bwè la, la fin mal L ap bay dlo. A, lè m di sa, bouyon an bon. Bon bagay. Bèl ti manmi m sa frè m. Li renmen ti manje li. Se manman pa m li ye, ti bagay pa m. Thank you my love. Wè. Se sèl nou menm ki konsa nan Orlando a la. Pa gen ankò non sa w di manmi Michelle. Non pa gen ankò. Apre ou menm pa gen ankò. Ou di l ankò. Apre Bondye, apre ou menm pa gen ankò. That's it! Ok, yo fè nou konnen kòman bagay yo ye lè yo vin la, yo jwenn lanmou, afeksyon, you know, nou trete yo byen. So, se konsa nou fè biznis pa nou. Biznis pa nou fèt ak lanmou, respè, tout bagay. Ok guys? Hello mes amours, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Se zanmi pa nou an Sandra. Jodi a se 4 jiyè li ye tonton! So, jodi an, m santi mwen kontan mes amours pou m fè yon bèl ti videyo pou nou. Kote timoun yo, nou sot wè toutalè a kòman y ap byen pase nan pool lan. M ap prepare manje pou yo. Epi m pral montre nou kòman m bay timoun yo manje pou 4 jiyè a. Se sa yo te mande m. Mwen ba yo l mes amours. Pourquoi pas, hein? Oh, jodi a m kontan mes amours. M mande, m di mèsi a tout moun ki abòne, ki pataje, ki like, ki kòmante. Kontinye ede m batay. E m konnen nou p ap kite m down. M ap rive avèk nou, ok? Kòmante! Guys, m kontan. A chak fwa mwen m ap fè ti videyo pou nou, m santi m kontan, m gen lajwa, m ap danse. Ouhou! Ok guys, n ap wè toutalè. M pral montre nou kòman tout bagay byen pase. Bizou. Mwah! Toutalè. Guys, men kòman manje yo ye. Men manje timoun yo te vle manje pou July 4 an. Men ni, nou ka wè chicken wings, nou wè gen fruit, yo gen hamburger. E Ameriken yo ye, wè kisa y achte. E yo k ap fete papa. Men gen bread, cheese. Nan wè tout moun chita la, yo pa ka wait pou y al manje. So, m ap kite nou guys, pou timoun yo kapab enjoy yo. Apre yo fin benyen, yo fin enjoy yo deyò a, pran kont plezi yo, sa k blese, blese. Now, se lè pou yo manje, pou yo fè kè yo kontan, epi pita yo pral fè firework. So, m ap kite nou wè tout sa k ap fèt later. Kite yo manje, paske lè moun nan grangou pa jwe. Ok, mes amours. Bye. Guys, mwen retounen ankò pou m kapab fè nou wè kòman, m te di nou, m ap montre nou lè manje yo fin fèt, kòman pil grès ke nou retire. E pa nou non. Alò, machin nan retire, wè. Tout sa yo se grès, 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 grès. Wè, imajine w si se lwil ankò ou te mete nan vyann sa pou l te fri. Kounye a w wè tout grès ou ta pral mete andedan w. So, mwen menm mwen renmen l anpil. Mwen renmen l, mwen renmen l, mwen renmen l. M pral jete grès sa la, m pral pran anpil prekosyon pou mwen jete li, epi pou mwen clean li, pou m mete l back. Nou ka wè pen yo, yo vrèman, sa se hamburger ki te ladan yo. So, m te fè chicken nan avan, apre m te fè hamburger a. So, m pral clean, m te sot montre nou toutalè a kòman timoun yo ap byen manje, yo byen kuit, e pa bagay ki fòse kuit, yo kuit nòmal. So, m pral clean li, pou m mete l back nan plas li, lè m bezwen l pou mwen sèvi ankò. Nou konnen tout sa k bon pou mwen, m toujou pataje li avèk nou. Ok? N ap wè plus tard, paske n ap fè fireworks. À plus tard. Hello family, I'm back! Now it's time for fireworks! Yes, now Brian pral fè pa l la avan. Nou pral wè kòman li ap fè li. Go ahead, Brian. You press it first. Yeah, press the. Yeah, press that first. Hold it, hold it. Hold him tight. You have gas? Press it first. Press it. Can you help her, Valerie? I think it's not on. Of course it's on. Gotta do it tight. Like, hard. Hard. Peze, desann Brian, bese pou fè li. Hard, hard. Why you scared? Valerie. Let me do it for you. Go. Ooh, ooh. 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 The second one, the second one. Yo, that scared me. Where you go? You go that way? No, no, it went up there. Really? Yeah. Oh my God. Fire, fire. Jojo, fire. I'm scared to do it now. Come on, put it in, guys. Okay, Valerie, your turn. Come on, Val. I did. Come on, man. It's the wind. Okay. I wanna see where it go. Yo! Ooh! The third one, Sophia. Sophia. No, let someone do it for you so you can't. Okay. Wait. Okay. Ooh! The last one. Last one, last one. Last one. Noel, Noel, but I don't see it. It go far. Ooh, I like that. Okay. Come on, we got more. One, give me one. Two more for nighttime. And last one. The two more for nighttime so you can see it clear. At nighttime? Yeah, you're gonna see clearly. Yeah, clear. These are just small ones, so they just pop immediately. No, it go far. No, it just goes like right there. You see it? Yeah. I don't see nothing. A human. Can you record it to make sure you get it, okay? Okay. I'm scared, bro. I'm so scared. Feel my heart. Your heart beeping? Come on, man. Let me see. Let me help you. Hold on. Because you're in the camera. No, no, I got it, I got it. Sophia, run! Run! Mom, run! Mom, run! Damn! Yeah! Okay, the other one, the other one. I need to see more. I'll record them. Yeah, I want you to get it for me. Yeah, I got it. Where's the other one? No, no, I don't want to wait at night time. Come on, come on, bring it. Let's go! Bring it. Woo, it's beautiful. I know. Yeah, that was better. That one was better. Oh my God. Come on. Mommy, let me light it up this time. Okay, come here. I wanna light the last You one. wanna light it up? Yeah. Okay. Okay. You just do this. I couldn't even light them Come on, come on. I'm about to light Come on, go! Come here. Bro. Let me light my own up. Okay, go ahead. Can I light my first up? My own again? I light it again. Fine. I'm lighting the last one then. Didn't you already light one? Yeah. What? Yeah. Ooh, beautiful. I got a little bit. What's the last one? Last one, last one, last one. Sophia said, this baby. This one better be good. Are you gonna say happy to the last one? The last one. Yeah, last one. One, two, three, four. Five. Happy July 4th! Oh my God, that's awesome. Konsa, nou t ap byen pase la avèk July 4 an la. So, nou fini nou menm, pa konn pou lòt moun nou fini. I'm so tired now. M pral repoze mwen. So, timoun yo, yo happy jodi an, yo kontan, yo byen selebre jodi an. So, mwen kontan tou, depi yo kontan, m kontan. Oh, you know? Mèsi anpil a tout fanatik mwen yo, a tout zanmi m yo, a tout moun ki pral abòne, like, kòmante, tout moun ki toujou la pou mwen yo. So, mèsi anpil, mwen renmen nou de tout kè. Nou konnen nou anndan kè mwen. San nou menm, mwen pa t ap gen YouTube la. A nou menm, m ap rive. Happy.